Wally, tande byen sa m pral di w la. Wè si w se vrèman fanatik Kapiloto. Yè, 3 chif sa ou pa ka pa gen ladann ki se 338 ke mwen te bay nan live rezilta jodi a sware a zanmi m. Pral gen plenyen, pral gen pale anpil. E pa mwen menm. Mwen fè videyo m deja. Lè m live m toujou di nou fè yon fason pase anba live la vin al pran rezilta nou guys ok. Èske si w pa vini, pa responsab. Èske w la zanmi m? Jodi a la se 23. Nou pral pase yon bèl ti moman ansanm la maten an la. W ap mete mouton an sou bon lè. Pou mete l sou bon lè sèlman w ap abòne a chanèl la epi pran san w pran tan tande videyo a jiska lafen epi nou pral koze kredi nou la. Dezyèm bagay ke nou pral fè ankò zanmi m, ou like videyo a, wouch, anvayi videyo sa avèk like. Epi guys, an nou pati, an al balanse maten an la. Brèf, ann ale. Premye grenn boul maten an la ki vrèman enpòtan pou nou. Ki vrèman, vrèman esansyèl pou nou maten an la guys, ok. Talè. Premye grenn boul maten an ki vrèman enpòtan pou nou la. Li rele 48 84 la fanmi. Yon boul 48 84, ou pa ka leve yon bon maten konsa la, ou pa fè yon poulòp sou li. Sitou, 98 moute, 34 moute. Sèl 39 ki poko parèt. Men se li menm avèk tout 39 ki rete tou. E sa k fè, pou rezon sa zanmi m, ou pral bezwen yon boul tankou 48 84 pou maten an la zanmi m ki se premye grenn eleman pou 23 la zanmi m. Mete like zanmi m, abòne chanèl la zanmi m. Ann ale guys. Kounya la zanmi m, lòt bagay ki enpòtan ankò, e li t ap fè sans wi, si w pran 748 maten an la guys. L ap vrèman fè sans wi, si w pran 748. Tande non, gon bagay ki trè enpòtan ou pa janm fè non menm. Ou al travay pa vre? Ou pa gen tan pou gad videyo yo. Men pran abònman. Lè w pran abònman sou chanèl la zanmi m gade m ap sèlman fè pòs la pou ou epi w ap nèke fè yon ti kout je fach. Epi w gentan wè tout afè w, epi w fè screenshot ou, w desann w al avè l. Menm jan pou l ye nan gwoup WhatsApp la tou, lè w nan vip a tou, se toujou menm bagay la la. Men diferans ki genyen, vip a se ou fè yon virman e ou peye pa e dirèk mwen menm. Men lè w ap pran abònman sou chanèl la zanmi m, w ale dirèkteman sou YouTube la, ou peye abònman an sou YouTube la zanmi m. E se si abònman an pa chè, se ti abònman 14 dola, sa pa 9 dola, pa 14 dola, bagay konsa li ye. Chak pi chè a pa nan 49 dola li ye. Kidonk, gen espwa la guys. Gen koze, gen espwa guys. Gade, abòne a chanèl la pou mwen silvouplè. Epi mete like yo, ann al gade kounya maten, kontinye gade pou nou wè kisa ki genyen an tèm pwobabilite maten la zanmi m. Tande non. E pa m 47 yè mat, yè swa. Men 47 sa tou m di nou tou, son boul tou m t ap veye. Men yè swa si m fè videyo, nou frape 47 trè fò. Men malerezman m pa t fè videyo. Men m pa tèlman regrèt sa tou, lè m retounen vin nan rezilta e jòdya, monchè, nou met plezi, nou met bagay. Paske nou frape zanmi m, on afè de 338 yè swa, bèl 3 chif zanmi m. Se yon fen mwa li ye, degaje w pou al fè kòb bil ou pou peye baz. Pa gen kanpe. 87 bay, 47 gentan bay. Kidonk, la ou vin anfas yon grenn boul la trè enpòtan. Talè guys. Ou vin nan yon faz la ki vrèman, vrèman enpòtan. Ok. E, talè guys. Ok. Ok. Bon bagay. Ya. Ou vin nan nesesite yon grenn boul ki rele 0 2 20 guys. 0 2 20. 0 2 20. M pa kite m eksplike w non. 0 2 20 se youn nan boul ki vin byen plase l kounya la. Premyeman, li nan do 87 lan, li nan do 47 74 la. La, mwen vle pale de 0 2 20. Twazyèm grenn boul ki trè enpòtan pou aswè a la zanmi m. Gade, asire w ke w peze bouton like la, asire w ke ou abòne avèk chanèl la deja si w potko abòne deja. Pataje videyo a zanmi m se youn nan pi gwo bagay w ap fè pou nou. M konn gen anpil fanatik ki konn pataje videyo a vrèman. Fanatik sa yo, ke m swete nou toujou kenbe menm amou an, menm bagay yo, epi ann al frape. Paske maten an la, guys, m santi fòk mwen ta fè yon maryaj. Paske otomatikman ou vin nan fen mwa konsa, pou fen mwa alèz nan men w, se de twa chif ou ta lage la, yon de twa grenn maryaj la, sa w tande a la, epi fen mwa kòrèk nan men w. Twazyèm eleman ki enpòtan pou nou maten an la. Gon grenn boul mwen nèg yo bay yè nan jodi a, jodi a evening, ok. Se te a. Men, pa kont, mwen menm grenn boul sa a, m ap veye li pou maten an la. Se yon retounèl ke li ye. Pa bliye abòne a chanèl la zanmi m peze bouton like yo. M vle pale de yon boul tankou 69 96 la fanmi. 69 96 zanmi m se youn nan boul ki vrèman kòd pou maten. Bon si toujou ban mwen 95. Sonje mwen toujou di nou sa 95 toujou menm mache avèk 96 69. Ou abòne deja? Ou mete like? Si w gentan fè tout bagay sa yo la zanmi m, ou gentan moun ki merite frape maten la trè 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 fò guys. Mwen rete 2 grenn boul pou n ale. Men 2 grenn boul sa yo, ou pral tande yon koze. Ann al fè rechèch nou pou n tounen avèk 2 grenn boul move isi a la. Dabò pou vip a zanmi m, ou kapab kontakte m nan plis 1 8 09 454 03 38 pou ou pa ta bliye li. Nimewo a se plis 1 809 454 03 38. Ekri m sou li, rele m sou li, sou WhatsApp, e mwen toujou disponib sou WhatsApp la zanmi m. Kote w ka rele m dirèk lè w pa jwenn mwen, men WhatsApp la menm, ou pa ka pa jwenn mwen baz. Rele m sou li kounye a la menm. Epi pou antre nan gwoup WhatsApp la zanmi m pral fè koze. Ala bèl 3 chif nan zanman m. Ayayay gason m. Ok. E m ap gade la guys, yo pouse m yon kout 49 yè, 76 te moute. Bon. Poukisa? Nèg yo still ap ba nou 80, 76. Ok. Pase, m ap raple mwen, e 76 tonbe avan yè swa. E avan yè swa tou, non, yè maten, yo ban mwen 49. Bon, yè swa ankò, yo pouse menm kout 49 la. Baz, ou pa gen 49 ap fè lapli li botan sa ou la, avèk tout 76. Grenn boul ki vin yon ti jan parèt kòrèk la la, nan do l, premye a rele 13 31, dezyèm nan rele 58 85. Rete nan videyo a pa konn kisa nou pral chwazi zanmi m, men e asire ke w peze bouton like la e ke ou abòne avèk chanèl la guys. Tande byen wi la fanmi. Grenn boul ki vin parèt pi bèl nan do 49 76, li rele 13 31 la fanmi. Sa fè nou gentan gen 4 bèl grenn eleman vrèman enpòtan la guys. Abòne a chanèl la, ann ale. Brèf, la fanmi, e sa ki enpòtan kounye a la, se chache mwayen pou nou kapab rive e bon, pandan n ap di sa tou, e 49 ap soti, bon. Yè maten, menm 49 lan, bon. E pandan se tan gen boul ki ta dwe moute, ki pa moute. E zanmi m yo, peze bouton like yo, ankò yon fwa, nou wè m pale de li anpil. Mèsi anpil avèk moun yè yo e ki fè videyo sa a fè 200 konbyen like. Bon bagay moun mwen yo. Kontinye fè sa, kontinye ankouraje travay la nan fason ke nou kapab, menm ke se pa mwayen nou genyen pou nou sponsorize travay la, men kanmenm, kòman n ap ede nou jere platfòm nan, sa vrèman enpòtan tou, paske si pa gen platfòm nan ankò, p ap gen katoloto ankò. Platfòm nan jere zanmi m, tout sa platfòm nan mande ke pou fè yo. Ou konnen pa ka fè kòmantè, men like la zanmi m li menm yon ti obligasyon pou ta peze bouton like la detanzantan. Bon, an nou di moun si poko fè l, an nou pase lòt li pa ba li 2 fwa. Depi moun gen moun la k t ap tann 100 fwa la pou yo ta fè l, pou yo ta like. Malerezman mezanmi. Ann ale. Dènye grenn boul m ap kontwole pou maten an la, se 39 93. Bon. Li pa move boul non. 39 la pa move boul non, li pa move tip. Men, jan bagay yo ye a la, èske 39 pral ba nou bon jarèt la la? Pase, ou wè la, ou nan faz dèt yo la, ou nan faz bil kay yo, M fas, monchè, m anfas tout bagay yo la. Brèf, guys, ann fini ak videyo a non. Nou pral avèk 39 nan konba. Mete like, abòne avèk chanèl la, pran abònman sou chanèl la, men sa w ap jwenn boul yo dirèk dirèk. Pou VIP a se plis 1 809 454 03 38. Bon, kounya la m ki pwoblèm ki la ankò? Pou boul pè, youn. Pou tèt loto a se 2. Mwen menm sa m konstate nan sa ki gen rapò avèk 3 chif pou maten an la, efektivman m ap di nou, m wè, m wè, m wè l t ap fè sans wi si w mete 7 devan boul yo la. M wè l t ap fè sans wi guys. Si m ta pran lòt telefòn nan m montre nou kilè li la n ap sezi. Li 5 è di maten je m poko fèmen. 5 è wi je m poko fèmen guys. Mete 7 devan tout boul yo, se favori nou. Dezyèm bagay ki gen rapò avèk boul pè yo nou pral tcheke la. Pa bliye zanmi m, peze ti pous la epi abòne avèk chanèl la guys. Sa trè enpòtan epi ann pouse chanèl la monte. 66 pa move boul pè. 99 ankò, son lòt bagay ankò. Sa fè ou gentan gen 2 bèl grenn boul pè nan men w la pou maten an. Bon. M panse si gon dènye bagay li ye guys, e se peze bouton like la, se abòne a chanèl la. Pa gen plis ke m pral di nou la ankò. Li enpòtan nou pral avèk ti pwobabilite sa yo pou maten an. Li enpòtan pou prezan nan live rezilta yo. Si w pa prezan nan live yo, gen ti kout gidon, ou pap ka fè l. Klè! Ebyen se te yon plezi. E n ap tounen talè konsa pou rezilta Tennessee avèk Texas. Ok guys, abòne a chanèl la zanmi si w poko fè sa.